Pandan le père de la patrie, Jean-Jacques Dessalines, de son vrai nom Jean-Jacques Duclos, pa t janm aksepte jan de pratik sa yo. Li te menm mache boule tout peristil, chase tout prèt e pretrès vodou. Wi, jan denfòmasyon sa yo, yo kache yo, sere yo. Èske nou konnen blan gen gwo pwoblèm lè non sa site? Jean-Jacques Dessalines, se yon non ki fè yo tranble jiskaprezan. Donk, ti gwoup pèsonaj sa yo, Bondye pa t chanje langaj yo e l te pwomèt yo l ap mennen yo vè yn tè paradizyak sou le kontinan d'Amerik. Se abitan sa yo kolon espanyòl yo te jwenn e mete an esklavaj, fè yo travay san relach tankou bèt, yon bagay yo pa t abitye, menm lè nan mitan yo te gen des hommes de grande taille et vigoureux, ainsi des femmes et des enfants. Alò, lè Espanyòl yo wè moun sa yo kòmanse mouri pa pil e pa pakèt, par la souffrance qui les avait affligés, yo te deside e se rendre en Afrique sous l'ordre de la reine d'Espagne, al achte de nèg bosal pou mete ak Jwif ki te deja kondane sou la pèn de mò ann Espay, pou vin ranfòse abitan yo te deja jwenn sou zile a. Pa kont, ide sa te vini pa yon pèsonaj ki te rele Bartolomé de las Casas e ki te yon prèt espanyòl ki te deside denonse les mauvaises pratiques des colons espagnols et avoir défendu les droits des Indiens, ki se abitan espanyòl yo te jwenn e mete ann esklavaj. E se menm pèp sa ke les mormonistes a fondé e Legliz de Jésus-Christ des Saints des Derniers Jours an 1830 pa Joseph Smith e dans l'État de New York Ozetazini. Yo menm atribye pèp sa avè yo sèlman. Kòm yo di deja, se yo menm ki se Ameriken. Avèk ti slogan ki di, L'Amérique aux Américains, pou fè n kwè se nan Amerik di Nò menm ti gwoup moun sa yo te akoste. E yo konnen trè byen se manti. Se konsa yo ye, tout sa k bon se yo menm. Yo prezante yo kòm sovè de limanite. Se menm jan, menm nan film yo. Yo fè nou konprann yo se sipè ewo. E kòm Sipèman, Batman. Se pa san rezon non, e kolon espanyòl yo te rive sou lil la. Premye jès yo fè, ils ont planté une croix qui symbolise le christianisme, la croix que Jésus-Christ a été crucifié, tout en demandant, Où est le Monte Cristo? Où est le Mont du Christ? Pa kont, laplipa Ayisyen chita sou lojik blan te pote ba nou, la religion. Gen sa k di, kwa sa a se li menm ki reprezante fado pèp ayisyen. Yo menm arive di, Ayisyen siyifi. Haïr les siens. Se yon fason pou n kilpabilize pwòp tèt nou antanke nasyon e fè moun kwè, moun ki nan dòmi, kwè ke Jezikri e se yon mitasyon kreye par la religion des hommes. Tandiske Jezikri e te gentan vizite pèp sa byen dè syèk, byen avan larive dè Zespanyòl. Alò, se lè de la verite. E Labib an men. Jan m te toujou fè l nan lòt e pati yo, nou toujou gen Bib nou nan men. Nou pral wè. Nou pral wè, nou pral kontinye. Nou pral wè men kache e jwe wòl prensipal nan pwoblèm touman san relach nasyon sa a. Alò, Jésus-Christ savait très bien que ces choses horribles allaient se produire. Se pou sa menm li te gentan avèti son pèp, son legliz alavans. An nou gade nan Apocalypse 17. Ceci est la révélation de Jésus-Christ. M vle tout moun pran swen pou n li chapit la nèt. Sèlman mwen menm m ap jis pran pwen enpòtan yo. Mentnan, tout ceci est symbole. Cela veut dire clairement, se yon bagay ki kache, qui peut uniquement être révélé non par la pensée intellectuelle, mais révélé par Saint-Esprit au moyen des dons. Focalisons-nous dans le verset 7. Et l'ange me dit, Pourquoi t'étonnes-tu? Je te dirai le mystère de la femme et de la bête. Bon, m pa kwè m bezwen fè yon gran desen ba nou. Tout moun ki li Labib, nou konnen trè byen quand une femme est présentée comme symbole dans la Bible, e se pou reprezante une église. Une bête, se pou reprezante une puissance. L'océan, la mer, se pou reprezante une nation, un peuple. An nou gade vèsè 9 la. Les sept têtes sont sept montagnes sur lesquelles la femme est assise. Jeografikman, anpil nan nou konnen ke la ville de Rome chita sur sept collines. Donk, vous savez très bien c'est de Vatican, l'église catholique, qu'il s'agit. La mère de tous ces impudiques ki se anpil nan legliz pwotestan ou legliz refòme. Ok, ann ale. Bon, se pa, se paske se pa la a n ap rete, paske sa se yon lòt deba, se yon gran deba. M panse ke yon lè n a gentan pase sou li. An nou rapid. An nou fè yon ti bak nan Apokalips 13, vèsè 11, Danyèl 7, vèsè 2. Ok, n ap konsantre nou nan Apokalips 13 la, sitou vèsè 11 la. M vle nou swiv e wè klèman, sitou moun k ap met nan tèt yo ke Labib se istwa blan fòje pou te ba nou. Alò, m pa kwè blan t ap ase enbesil pou l ta lèse tout endis sa yo pou l pyeje pwòp tèt li ankò. E se menm Bib sa ki montre nou ke Jezikri te yon homme de couleur nan Ezayi, Apokalips, misteryezman. Ann avanse. Vèsè 11, Puis je vis monter de la terre une autre bête, yon lòt bèt, qui avait deux cornes semblables à celles d'un agneau, et qui parlait comme un dragon. Alò la a nou wè de bèt, sa vle di de pwisans qui sont montées du milieu des gens. Alò, si nou entèlijan, de ki bèt Apokalips Danyèl ap pale la? De ki pwisans Apokalips ap pale, Danyèl ap pale la? Se pa lòt ke Lèzetazini. Yes, c'est la seule bête de la Bible, quand elle a monté, qui n'a pas monté des eaux, où il n'y avait pas de gens. C'était ce nouveau royaume. Elle ressemblait à un agneau. Apre vwa l chanje an vwa dragon, an vwa demon. An nou gade nan Detewonòm. M vle nou klè, an nou gade byen nan Detewonòm, sa l di. Detewonòm 28, vèsè 49. L'Éternel fera partir de loin des extrémités de la terre une nation qui fondra sur toi d'un vol d'aigle. Èg, èg. Alò, se pou nou wè e konprann. Tout cela avait prédit bien avant. Wi, nou te gen pou n sibi tout sa n ap sibi la yo. E tout nan Labib. Menm lè yo te detwi yon valè liv nan Bib la, sa pa anpeche verite a, Bondye te gentan kache l, sele l met la pou nou. Yes! E m kwè se peyi ki pi bon an diplomasi, la science de l'hypocrisie. Pandan y ap mòde w, y ap soufle w. Se rat mòde soufle yo ye, wi. Il mord comme un serpent, et sa morsure est remplie de venin. Sa mission est de tromper aveuglement les hommes, spécialement la nation haïtienne menée captif à sa volonté. Lorsqu'une personne veut attraper une souris, il lui suffirait seulement de jeter un morceau de fromage. Pour les mouches et fourmis, il suffit seulement de jeter par terre un peu de miel. Ils promettent monts et merveilles dans sa manière attrayante, sa malveillance astucieuse et voilée de douceur hypocrite. Wi, ipokrit. Nou genlè panse se ti bagay jwèt k ap fèt la. Se yon bagay ki gen, ki ka debouche sou twazyèm gè mondyal, wi. Èske nou janm wè yon granmoun, yon adilt ap voye wòch sou mango vèt? Non, negatif. Ou ka jwenn timoun piti k ap gaspiye mango vèt la. Paske yo tann lè mango a mi, rèk pou yo keyi l. Ebyen se sa k ap pase nou la. Se paske nou enpòtan. Nou enpòtan men nou menm nou pa bay tèt nou enpòtans. Nou gade tèt nou mal e yo menm yo gade nou mal. E se sa k fè y ap bote tout sa yo vin bote lakay nou la. Paske nou se yon pèp enbesil. Nou se yon nasyon enbesil. Nou pa ka ouvè zye nou. Nou fokalize nou sou yon pakèt tyanpan, sa m rele tyanpan mwen menm, epi nou bliye ke nou se yon nasyon beni. E al pran Bib nou, tout vèsè m di la yo se pa jwèt, e pa mwen ki fè yo. Nou mèt li kontèks yo, n ap wè sa m di yo se reyèl. E m poko fini, nou pral sezi. Nou pral sezi, nou pral sezi tande. Pa kont, nan yon epòk, se te L'Empire d'Haïti. E li te reprezante le centre civilisationel des Hébreux. Sa vle di teritwa santral kote tout lè desizyon enpòtant te konn pran. Alò, se pa san rezon non, lè franmasonri ki te fè de fòmasyon sa nan Ayiti, ki te ekri HAYTI e ki vin kounye a la Ayiti, H A I trema T I, dans le but de diminuer l'énergie ou puissance d'Haïti. Alò, oksidantal yo konplote paske l'énergie vienne du nom de l'orthographe. Lil Dayiti te gen de non, sa tout moun konnen ki se Kiskeya Boyo, selon les Taínos Haitiano, ou les aborijèn ki se premye pèp ki t ap viv sou zile a. N ap pale de rès pèp sa a ki sòti de la maison d'Israël. Donk, Ayiti ki siyifi terre montagneuse, Kiskeya, mère de toutes les terres ou mère de la terre, Boyo ki siyifi mezon. Donk, Kiskeya Boyo, la mère de toutes les terres, est ma maison. Pa kont, Ayiti nan bon òtograf li siyifi Yati, sa vle di la terre de Yah, Yahweh. Donk, se pou rezon sa a menm qu'ils ont modifié le nom d'Haïti. Alò, 21 oktòb 2022, 21 ki se yon chif senbolik pou Ayiti. L'ONU a validé une force internationale en Haïti, une force dirigée par les États-Unis, 10 janvier 2023. Cela n'est pas passé comme prévu. Alò, yo chanje plan, pa la swit, se te tou pa Jamayik ki te vle antre militèman. Paske Etazini te gentan konvenk yo pou yo te antre 2023. Yo te gentan aranje yo, sa te menm gentan bay nan nouvèl. Apre sa, tout bagay rete frèt. Yo vin pase flanbo a bay Kanada. Fwa sa yo anonse yon koalisyon militè mennen par le Canada. Yon ti tan, yo retrakte. E fè pas la bay Kenya. Li menm ki tèlman prè. Hum. Bon, n ap swiv sa k ap pase la yo. N ap swiv paske, bon, n ap swiv dewoulman yo. Nou pa pral pale, nou pa pral di anyen, men n ap swiv. Sèlman, louvri je nou. Louvri je nou, leve pye nou. Alò, rezon ki fè m di nou louvri je nou, leve pye nou, se paske le champ magnétique, li anpeche yon ame etranje antre sou sòl Ayiti. Paske chak fwa tantativ sa yo fèt, li toujou okazyone la mort de plusieurs soldats. Chak tantativ de leur part, le champ magnétique se mise en place. Alò, jan m te di nou nan premye, dezyèm pati a, Ayiti posede le champ magnétique ki pi pwisan de la terre. Alò, an nou gade byen, an nou poze tèt nou yon kesyon. Humm, poukisa Etazini gen youn nan pi gran anbasad, si m pa twonpe m, twazyèm anba, twazyèm ou katriyèm anbasad dans le monde? E yo fè pati de 7 peyi le pli rich, le plus riche de la terre. E se yo ki nan tèt klasman. Byen ke la Chine gentan talonnen yo, gentan pran devan yo. Men nou menm Ayisyen, men nou nan men yo la a. Nou anba vant yo. Nou se peyi le plus pauvre de la région Amérique latine et de la Caraïbe et parmi les pays le plus pauvre du monde. Hein? Poze tèt nou kesyon, ouvè zye nou hein! Olye yo ede nou met peyi a stab pou n ka avanse sosyalman, ekonomikman, pou dyaspora ka antre lakay li, vin envesti, paske se sa y ap tann, yo swaf sa. Pou touris antre, yo pito ofri n ti pwogram Biden. M pa gen pwoblèm avèk pwogram Biden nan paske li ede anpil Ayisyen. Sèlman Ameriken pa yon pèp ki enbesil. Depi wè l bay, sèke li jwenn li menm. Sèke dèyè pwogram Biden sa, gen men k kache, gen bagay ke nou menm nou pa konprann. Gen anpil bagay nou pa konprann, gen bagay k ap pase la. E l gen pou l elaji pwogram ni plis paske sa l bezwen an, fò l jwenn li li menm. Nou menm ki lòt bò a, òganize nou, paske nou gen pou nou retounen lakay, kanmenm n ap gen pou nou retounen, paske sa k gen pou rive yo, se sèl Ayiti, humm, ti tè nou an la, ki pi byen pozisyone sou planèt la. Gen bagay nou pa konnen. Òganize nou olye nou chita ap fè lòbèy sou nèt la, n ap joure youn ap voye sou lòt, atansyon òganize nou, paske nou se yon pèp beni, petèt nou ka pa konn sa, men m di nou sa, nou se yon pèp beni. Atansyon, humm. E yo gen akolit yo avè yo ki gen pou ti non Core Group, byen ke le Senyè Jezikri te gentan avèti nou alavans pa lapot Jan dan Lapokalips 17, vèsè 7 a 14, Danyèl 7, vèsè 20. Donk, blòk oksidantal e blòk de lwès, egalman koni kòm le blòk kapitalis amerikèn. Se fason pou m di nou se pa yon ti batay piti ki gen nan mond la la. Humm. Dayè, nou konnen sa deja, se blòk oksidantal kont blòk BRICS ki vin debouche sou yon batay jewopolitik. Etazini li menm konprann li ka deside manje pate kòde sa pou kont li. Pa kont, plizyè anbasad met tèt ansanm, yo monte e ti kò sa ke yo batize, yo rele l Core Group. Tan yo gen pou yo fini, tan yo gen pou yo rive. Hum! Tande, à ce que les temps des nations soient accomplis. Lik 21, vèsè 24. Detewonòm 4 vèsè 30. Sa pwofetize klèman, e nou menm pèp ayisyen, m vle fè nou konnen, se nan tan sa a nou ye la a, kote pou soufrans, touman nou fini. Humiliez-vous donc sous la puissante main de Dieu, afin qu'il vous élève au temps convenable. 1 Pyè 5 vèsè 6. Sèlman, malè a nasyon, a peyi, ke ras sa a, nasyon sa a, pèp sa a ap soufri, ap mouri pil pa pakèt. Pawòl la di, Tribulation et angoisse sur toute âme d'homme qui fait le mal, sur le Juif, premièrement, puis sur le Grec. Se la m ap konprann se pa san rezon Toussaint Louverture et de son vrai nom François Dominique Toussaint Louverture te di pawòl sa a. En me renversant, on n'a abattu que le tronc de l'arbre de la liberté, mais il repoussera, car ses racines sont profondes et nombreuses. Donk, sa m konprann, mesye sa yo te konnen valè bout tè sa, yo te konnen vrè orijin yo. Paske mwen menm m pran angajman sa pou m di l, se si mesye sa yo te konnen pwofesi ki gen pou rive sou nasyon sa. Wi, zèl èg la gen pou l rache. Se pa mwen ki di l non. An nou gade nan Danyèl 7 vèsè 4. Se Labib ki di l. Le premier était semblable à un lion et avait des ailes d'aigle. Je regardai jusqu'au moment où ses ailes furent arrachées. Pwisans la gen pou l tonbe. Vin menm jan ak tout òm, ak tout èt imen. Pwen bar. Ayiti, Kiskeya Boyo, se la batay la te kòmanse e se la l gen pou l fini. Se sou yon ti peyi e ti peyi sa se Ayiti. Alò se san rezon, reprezantan peyi ki pi pwisan sou tè ap pede tonbe dan de gran seremoni trè enpòtant. Sa pa yon sipriz pou pyès moun. E pa vin di m se paske misye kòmanse an naj. Misye sur le retour, non. Se siy ki demoutre nou ke pwisans sa a gen pou l tonbe. Lèzetazini. Alors, ce ne sont pas les gens qui y sont que j'attaque, mais le gouvernement, le démon, les esprits dominateurs. Vive Haïti, Kiskeya Boyo, la mère de toutes les terres et la maison de tous les Haïtiens.